tande pastè Sanon, yo tande James Solages, etsetera. Men anfèt, gen yon eleman kle nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, yo poko janm ka jwenn endividi an, li an kaval. Yo poko janm ka jwenn li, bon, jounen jodi an la a, se li menm ki te pi pwòch Ariel Henry. A plizyè repriz, ou tande Ariel Henry, li nan telefòn avèk li. Men kounye a, an nou serye. Ariel Henry, yo di w li genyen de trè bòn relasyon avèk youn nan prensipal sèvo asasina prezidan Jovenel Moïse lan, Badio Félix. Men kot Badio Félix? Badio Félix se yon eleman enpòtan pou dosye an, se yon eleman kle nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Te fè kont Shelson Sanon. Yo libere misye. Misye definitivman libere. Misye libere definitivman. Aprè l fin pase 10 lane nan prizon wi les gars.